Bòn nouvèl pou moun Mirebalais, osinon m te ka di yon ti kè kontan, menm si pa bòn nouvèl a 100%, paske ya genyen Komisyon pou lapè a ki jwenn avèk moun ki te deja ap viv avèk mesye ame yo Mirebalais, nèg gang yo. Donk nou te mete sa sou chanèl la deja, kote te gen gwo manifestasyon ki te lanse nan vil la, gwo manifestasyon moun yo t ap fè pou yo mande gang yo rete la, yo p ap fè yon pa. E kidonk, pou mesye Viv Ansanm yo rete la, piga yo ale. Enben, jodi an, moun yo fè yon kout chita pale pou Komisyon pou lapè a fè yon kout chita pale avèk moun yo ki nan vil la, yon pati nan moun yo ki nan vil la, pa egzanp gen moun Boye, moun Jilbè ki te patisipe. Donk, nan rankont sa, pou yo kapab jwenn yon fason pou yo antann yo, pou wè si lapè a te ka vin yon reyalite. Paske moun yo manifeste pou mande gang yo rete la, enben, gang yo pa gen yon pa y ap fè. E nan sans sa la, yo reyini yon fason pou yo kapab jwenn yon antant antre yo, pou yo kapab garanti yo ke si Viv Ansanm ale, epi yo menm yo rete nan vil la, lè lòt moun yo vini, p ap gen anyen pou yo pè, kòmsi yo p ap sèvi yo ankenn pèsekisyon, bagay sa yo, jan yo te di, yo pè pou lè lòt moun yo vini, pou yo pa tiye yo, pou yo pa fè yo mal, donk yo garanti yo ke anyen p ap rive yo. Antouka, m envite nou e ann al gade yon ti rankont sa yo te fè ansanm. Jodi an se samdi, samdi premye out. Moun yo te fè yon ti chita pale, yo te fè yon ti chita tande youn lòt, e m pa konnen kisa k ap fèt. Donk, nou rete kounya pou nou tann, pou nou wè kisa k ap fèt, paske pòtpawòl pou lapè a pale avèk moun yo e daprè enfòmasyon li bay, ta gen plis nèg ak zam ki monte nan vil Mirebalais e ki yo pa ka definitivman di kisa yo vin fè. Èske y ap prepare yon tantativ pou yo ta lanse yon aso sou rès depatman osinon kisa ki yo vin fè? Men gen plis nèg ame ki nan vil lan. Gen plis nèg ame ki vini. Donk, Komisyon pou lapè ap chita, ap kontinye chita avèk moun yo, ap miltipliye rankont yo, yon fason pou wè èske yo te ka jwenn yon antant antre yo, konsa pou lapè a te kapab vini definitivman yon reyalite. Bueno, bon, mwen panse ke si lapè a te vin yon reyalite, se sa nou tout ap tann. E mwen menm la pou m fè nou konnen kisa k ap pase, kisa k di, kisa k tonbe, ki rezilta ki jwenn, ki antant ki jwenn. Donk, mwen la pou sa. Donk, m ap fè nou konnen kèlkeswa bagay n ap jwenn li sou chanèl la. Abòne pou plis videyo konsa, paske lè w abòne, imedyatman mwen lage yon videyo, videyo a pral jwenn ou dirèkteman, YouTube ap voye l ba w. Abòne si sa enterese w, epi kite yon kòmantè pou di sa w panse, e kite yon like sou videyo a. E an nou rantre nan pati kote moun yo t ap kominike antre yo, yo t ap pale, garanti ki tonbe, tou sa. E se te yon plezi, m panse ke n ap rankontre nan lòt videyo. Pa bliye abòne, kòmante, epi like videyo a, medam e mesye. Mezanmi, ann nou serye. Ann nou serye. Poukisa moun ki anlè, anlè, anlè yo, yo antann yo? Epi nou menm ki nan klas pa nou an pou n pa antann nou? Komisyon pou lapè a vin di nou li pran angajman. Jodi a, demen, aprè demen e pou toujou, l ap toujou gen menm diskou a. Pa gen reprezay, pa gen dwa gen pèsekisyon, pa gen dwa genyen tripotaj, tout moun dwe viv alèz lakay ou otan ke w vle. Demen si Dye vle, si m vle al Kanada, m al Kanada. Si m vle ale Meksik, m al Meksik. Men pa gen kenn moun ki oblije m al Meksik, paske isit se lakay mwen. E l valab pou nou tout ki la a. Mèsi anpil. t ap vini an. Mezi moun e zile a, lapè a te fè konnen yo t ap vin sou plas la, yo te vini. A vle di mesye lapè yo konnen reyèlman gen moun Mibalè ki la. Men kounye a, nou menm ki pral konnen ki angajman nou pral pran, kòman n ap met fòs nou, kouraj nou, pou youn nan yo menm pa viktim. Èske nou konprann sa m di a? Èske nou konprann? Paske, si mwen menm sèlman pa ta ka fè aksyon sa t pase Mibalè a. Mibalè pa Mibalè ankò. E moun la m te, m te konn Mibalè. Ok, wi m asepte. Men kounya, moun sa yo, kounya kòman yo pral viv la? E ou pa bezwen konnen, mwen menm mwen prale, m ap pran nouvèl la, mwen Ania Masson di sa, mwen konnen y ap viktim kanmenm.